Gon seri de nèg ki toujou panse depi y ap koze a yon ti fanm menn, ti fanm nan arive di yo l gen mennaj, se swa ke yo ralanti sou ti fanm nan yo pa pale ansanm avè l ankò, oubyen y ap eseye konvenk li ak pawòl pou yo wè si l a rive renmen ansanm avè yo. E alafen fanm nan pral pa aksepte, lè sa yo pral panse ke se enposib pou renmen a yon fanm ki di w li gen mennaj. Yow, ou poko janm wè yon fanm gen mennaj epi l renmen a lòt nèg menn? Oubyen ou poko janm wè yon fanm kite a yon nèg li genyen pou l al renmen a yon lòt nèg, ou poko janm wè sa tou? Ebyen sa m vin montre w nan videyo sa la jodi a wi frè m, vin montre w kòman pou w konvenk yon ti fanm ki di w li gen mennaj san ke w pa redi, san ke w pa menm bezwen depanse twòp enèji baz. Alò sèlman sa ap mande yon ti pasyans, sa ap mande pou w pran yon ti tan, ou wè sa m di w la menn. Alò mesye n konn bagay yo deja menn, depi w gen kesyon se just poze l nan kòmantè m ap reponn nou chak youn apre lòt epi san pale anpil n ap pase byen rapid a videyo a. Talè, talè ti mesye, gon bagay nou manke bliye la. Si w poko abòne a chanèl la fè sa kounya. Gade anba adwat videyo a pou w wè yon ekriti wouj ki make subscribe oubyen abòne, just klike sou li epi aktive ti klòch la, retire l sou pèsonalize mete l sou tout, konsa chak lè nou lage yon misil, YouTube ap voye l ba ou. Like videyo a epi kite yon kòmantè, epi si w gen kesyon tou pa ezite poze yo paske n ap reponn tout. Ok. Ann avanse. Avan tou m vle w konnen menn lòske w ap pale a yon ti fanm li di w li gen mennaj, premyèman ou pa bezwen pral bat pou konvenk ti fanm sa pou al parèt pi bon pase mennaj li a pou l ka renmen ansanm avè w. M garanti w la w ap gentan tonbe frè m, m onèt ansanm avè w. Dezyèmman ou pa bezwen bay vag frè m. Gason rele gason deja menn, depi w te kòmanse just kontinye menn, men gon jan pou w fè sa. Paske rezon an se ke lòske yon fanm di w li gen mennaj, gen plizyè rezon ki ka fè l di w sa. Premyèman li gen dwa gen mennaj vre. Dezyèmman li ka pa gen mennaj men l just santi l poko prè pou l fè renmen kounya. E twazyèmman li ka just pa enterese ansanm avè w. Katriyèmman li gen dwa just vle w pou zanmi, ou wè sa m di w la menn. Men penenpòt rezon an menn, yn fwa ke fanm nan te aksepte pale ansanm avè w, se just kòmanse di tèt ou ou gen fanm nan baz, paske ou pa bezwen konnen menn. Se pale pou fanm nan pa pale ansanm avè w, paske gen 3 tip de fanm ou ka rankontre nan sans sa. Premyèman se yon tip de fanm depi l te gentan gen mennaj li frè m, li pap twonpe mennaj li, li respekte tèt li, baz m garanti w mèt fè sa w vle, fanm sa pap dakò ansanm avè w menn. Dezyèm tip de fanm nan se parapò avèk jan w konvenk li an, li gen dwa kite mennaj li a pou ou frè m. E twazyèm tip de fanm nan se fanm pandan l a mennaj li a l ap renmen ansanm avè w. Fò w toujou met nan tèt ou w ap jwenn sa wi baz. E m siman ke w konn wè sa deja. E lòske w ap pale a fanm sa menn fòk ou pa al fè erè pou w pral pale de mennaj li bagay sa yo. Yow, pa fè erè sa baz. E si li menm l ap plede pran sijè a ansanm avè w menn, m konseye w chanje sijè a pandan l ap pale avè w menn. Wè sa m di w la? Chanje sijè a, pran lòt bagay, pa pale de bagay konsa, di bagay konsa pa konsène w menn. Alò premye bagay ou pral fè pou w ka konvenk fanm sa menn, se just fè yon ralanti sou vitès de kominikasyon ansanm avè l. Konprann, jan ke ou te konn pale ansanm avè l, ralanti. Jis pou fanm nan ka wè ke ou konprann sitiyasyon, ou konprann ke lòske l di w li gen mennaj la menn ou pa pral kouri dèyè l, ou pa pral eseye pwouve l anyen, jis pou l pa al santi ke ou pran l pou yon pye lejè, bagay sa yo, ou konprann menn. Just montre l ke lè l di w sa, sa pa pwoblèm pou ou, epi just kalme w menn. Kite yon moman pase, m garanti w fanm nan pral ekri w, li pral salye w kanmenm. E lòske sa fèt, ou menm ou ka kontinye, ou ka fè ti pale ansanm avè l tou piti, epi kite l plis pale ba ou menn. Dezyèm bagay ou pral fè menn, ou pral fè fanm nan santi l merite plis ke sa l ap jwenn nan men nèg li a baz. Kòman ou pral fè sa menn? Ou pa pral fè sa dirèk non menn. Ou pral fè sa endirèkteman pandan ke w ap ogmante vitès dyalòg ou ansanm avè l kounya. W ap eseye vin pale avè l plis. E lòske w ap retounen an, pa pale fanm nan de renmen baz. Pa al fè erè sa menn. Se nan aksyon, nan trètman w ap bay fanm nan l ap wè w renmen l. Ou wè sa m di w lan baz? Pandan w ap pale avè l konsa, ou ka di, waw. Ou konnen w se yon fanm ki merite anpil bagay, e lè sa l pral di w sa k fè sa, bagay sa yo, e ou menm lè sa ou ka just di l. Paske pafwa m konn rete m santi m anvi tande w k ap eksplike m tout pwoblèm ou, k ap di m kòman jounen w te ye, tout sa k pa t fè w byen pandan jounen w, moun ki te fè w fache, tout bagay kòmsi ki te twouble lapè w. Wè sa m di w la byen. E m garanti w lè sa fanm nan ap wè ke ou nan avantaj li, w ap pale nan enterè l baz. Se si ke mennaj li ap youn nan eleman k ap fè l fache pafwa. M p ap ba w konsèy al mansyone mennaj li a pandan w ap pale avè l. Konprann, men ou menm se pou toujou montre l ke ou disponib pou li menn. Ou ka just di l. E sa k fè m ap fè w konnen m toujou disponib pou ou lè bagay sa yo rive w. Paske m santi w pa merite sa, m santi w merite pwoteksyon kont tout jan de bagay sa yo. Ok bby. Voye mesaj la ba li konsa menn, m garanti w baz, lè sa fanm nan ap wè w se yon nèg ki konprann li menn. Twazyèm bagay ou pral fè menn, ou pral eseye gate fanm nan menn. Toujou rele l, toujou ekri l. Pran pòz ou enkyete pou li, pafwa ba l yon apèl sanzatann, san ke l pa t menm atann ou t ap rele l. E lòske w ap fè sa, fò w pridan tou wi menn, jis pou fanm nan pa al pran w pou yon vye bwat pou l vin eksplike pwoblèm li lè l vle non menn. Pafwa lè fanm nan rele w e pou l pa jwenn ou tou, e pou montre l ou okipe pafwa, lè l rele w ou pa disponib menn. Ou wè sa m di w lan? Lè pa egzanp li vin eksplike w pwoblèm li a mennaj li, yon bagay konsa. konsa, ou ka just konseye l al retounen, al rekonsilye a mennaj la, ou konprann menn. E lòske w ap repouse l konsa, psikolojikman se kòmsi w t ap rale l vin sou ou baz. Ou p ap konprann game sa non menn. Men m garanti w li pwisan anpil baz. E pa bliye se gate w ap gate ti fanm nan menn. Pafwa ou ka voye ti mesaj bòn nwi ba li, pafwa ou voye ti mesaj bonjou. E sa yo m garanti w yo mache anpil baz. Men fò w pa fè sa tout tan, fò w pa fè sa twòp, fò w fè sa nan moman fanm nan pa panse menn. Se konsa bagay sa yo mache baz. Konprann? E pafwa ou ka fè l ti sipriz, achte ti bagay pot pou li tankou ti braslè. E pa bagay chè m ap di w al achte bay fanm nan non menn. Ou ka achte yon ti braslè ou fè l kado, oubyen yon ti chèn ou fè l yon ti sipriz. M garanti w avèk tout bagay sa yo w ap gate fanm nan menn. Ofiramezi ke w ap gate fanm nan. E lòske w toujou rele fanm nan, w toujou ekri l lè sa. Lòske w montre l ou pa disponib lè sa, m garanti w baz, li pral fè jalou pou ou san l pa montre w sa koz l ap panse se ansanm a lòt fanm ou ye. E lòske w toujou prezan, w toujou ap rele l souvan, w toujou ap ekri l souvan, m garanti w li pral ralanti sou atansyon ke l te konn ap bay mennaj li a menn. Paske l ap wè trètman sa ke l ap jwenn nan men w lan, l p ap vle pou lòt fanm al jwenn li menn. Posib pou l pa jwenn li nan men mennaj li a tou baz. Se la a ap gen yon sèl bagay ki pete antre yo menn. M garanti w lè sa baz fanm nan p ap wè lòt solisyon ke vin repare l nan bra w menn. Alò mesye m pa vle al twò long a videyo a, se la n kanpe, n ap kwaze a la pwochèn pou lòt nouvèl videyo. Tchaw!